Li pi dous pou mwen. Se yon mèveye sovè pou mwen. Woy, lè m rete fidèl, gras li pi dous pou mwen. Kretyen, lè l rive sou moso sa, ou pa konn santi w ap viv? Bondye beni w wi. Dam nan, ou pa konn santi w ap viv? Si w santi w p ap viv, konnen w manke yon bagay. Konnen w gon bagay ki mare w. Ou gon kòd ki vlope w. Mande Bondye pou l demare w paske fòk ou beni. Glwa a Jezi. Epi n ap mache m santi dife syèl la. Ou wè imedyatman ou goumen pou ret fidèl, Sentespri akonpanye w. E ou gen yon kalte gad ki kanpe avè w. Dyab pè w. Depi yo wè w dyab pran kouri. Depi w san ayayay. Depi w pale, latè tranble. Paske w gon bagay espesyal la. Gon jis ki pale. Depi w pale dyab pa ka kanpe. Maladi pa ka kanpe. Se pou l kouri paske gon moun ki pale. Gon moun k ap sèvi Bondye la. Gon temwen de Dye la. Gon anvwaye de Dye la. Depi l kanpe dyab pa ka kanpe. Depi l gade maladi pran kouri paske Jezi la. Bondye beni w. Epi lè n soti n ap mache, n ap mache, n santi dife syèl la. M santi yon prezans ki fò. Waw! Lè n rive premye kote n ap priye a, n fin fè travay la jan Bondye mande l. Epi n ap soti. N ap tann yon sè ki ap akonpanye nou. Epi m wè yon dam k ap gade nou depi lè n ap vini an, yon panyòl. Epi li, m gade l, li fè m sin. Mwen di mwen menm, li di wi. Lè l rele m, li di m, silvouplè, se yon priyè m ap mande nou anndan mezon m. Paske pandansetan nou pase la, m santi n ale men gon bagay ki ret dèyè. M santi pandansetan n pase, gon bagay k ap rele m, gon bagay k ap fè dam nan sin li pa ka konprann. Gon sant li pran, ayayay, se yon sant li poko pran ditou. Li santi fò l koute l, li santi fò l gen sant sa pi prè l. Li rele nou antre nan mezon l. Ki moun ou ye? Ou pa santi Bondye reyèl? Ou pa santi Bondye w la se yon Bondye k terib? Waw! Si w dòmi w leve se paske Bondye la. Paske difikilte lavi a vle pote w ale. Pwoblèm lavi a vle fini avè w. Han? Doulè, vye move nouvèl w ap tande ba w yon doulè kriz, ba w yon tèt fè mal, malgre w te bwè medikaman, w te bwè grenn, sa pa janm ka pase paske soufrans yo di. Gen de pafwa mari w soti w ap tann kilè pou l antre nan mezon an, e lè w gade telefòn ou sone menm jan sè Rosie, se ami gason k met men sou li. E lakay pa t gen manje. Lakay pa t gon pèso. Ou di Senyè sa m pral fè? Men pa fè kè w sote Bondye la. Si w wè Bondye kite yo pran l, se paske l gon mo a di. Ou pa bezwen pè ou pap mouri. Jezi ap pwoteje w tande. Bondye beni w. Pandan se tan w nan travay la lè w gade w wè yo rele w yo kanpe w. Bay Bondye glwa non. Bondye di ou pou ba l glwa nan tout ti detay. Kèlkesanswa sa k rive w va sèvi w yon byen. Jodi w wè y ap maltrete w, ou fache se pou byen w. Mwen menm gen de moman k pase m se te pou byen m li ye. M bay Bondye glwa. M bay Bondye glwa paske l gen m la toujou. M kapab leve men m anlè pou m kriye Ebenezè k Ebenezè. Jusqu'ici l'Eternel nous a secouru. Jou pa w la gen pou l rive. Yon jou w ap leve men w anlè pou w di gloire à l'agneau immolé. Wi w ap di Jezi te leve vivan. W ap di wi zanmi m. Pa t gen fòs ki te ka kenbe Jezi nan tonbo a. Paske pandan Jezi te nan tonbo a te gon bagay ki fò. Li te gon zanj ki kanpe. Zanj sa se pa t kwakèl zanj li te ye. Ebyen èske w pa kwè l ap kanpe pou w jodi a? Ayayay, ou genlè pa konprann. Èske w pa kwè zanj sa ap kanpe pou ou? Nan jou lanmò w la, èske w pa kwè l ap kanpe pou ou? Nan jou soufrans ou, èske w pa kwè l ap kanpe pou ou? Nan jou yo di w te di a, èske w pa kwè Bondye ap kanpe pou ou? Sèlman fè l konfyans, se sa l di. Epi l ap kanpe pou ou. Bondye beni w. Kote nou pral di de mo avèk ou, se nan 1 Samyèl chapitre 2. Glwa a Jezi, n ap kòmanse nan vèsè premye a, arive nan vèsè 4 la. E s on istwa ki long, mwen kwè w konnen l pase mwen. Alelouya. N ap sèlman rapne w de de ti mo anndan li. Waw, alelouya. S on istwa mwen renmen li, lè m ap li li, li ban m kè kontan, li ban m lajwa. Bondye beni w. Glwa a Jezi. Samyèl chapitre 2, vèsè premye a rive 4. O glwa a Jezi. Si m te jwenn yon moun li pou mwen, li t ap fè m plezi. Men kreyòl, ou konnen m pa konn fransè, m pa anglè. Gwo kreyòl mwen an. Madan Kempès li pou mwen menm, cheri. Glwa a Jezi. Samyèl chapitre 2, vèsè premye a 4. Lè sa a, Ana lapriyè, li di, Seyè a fè kè m kontan anpil. Seyè a remoute kouraj mwen. M ap kenbe tèt ak lènmi yo, kè m kontan paske Bondye delivre mwen. Pa gen Bondye tankou Seyè a. Non, pa gen tankou l. Pa gen moun ki ka pwoteje Pa gen moun ki ka pwoteje tankou Bondye nou an. Sispann pale avèk lògèy. Pa kite pawòl radiyès sòti nan bouch nou, paske Seyè a se yon Bondye ki konnen tout bagay. Li jije tou sa moun ap fè. L ap kraze zam ki nan men vanyan sòlda yo. Men, l ap bay moun ki fèb yo fòs kouraj. Gloire à Jésus. Bondye beni w. Bondye beni w. Leve men w anlè, di Senyè mèsi pou pawòl sa. Senyè mèsi pou pawòl sa. Senyè mèsi pou pawòl sa. Bondye beni w. Gloire à Jésus. Nou konn istwa trè byen. Kote Pelina t ap goumen, li t ap kriye nan pye Bondye pou Bondye te fè l kado yon pitit gason. Ebyen, Ana t ap kriye paske Pelina mari l te gen lòt fi. Nou konn istwa trè byen. Se te yon mesye ki te gen de madanm. Men Labib esplike w, malgre l te gen lòt fi, sa pa t enpeche l te renmen Ana. Ana se te pi bon fanm ni, Ana se te pi bon madanm li te apresye. Malgre l pa t fè pitit, sa pa t rann li pa renmen Ana. Bondye beni w. Ebyen, jodi a w ap gade gen gason yo, malgre yo pa gen lòt fi, yo pa konn kòman pou yo adore madanm yo. Yo pa konn kòman pou yo chouchoute madanm yo. Sa koz w ap wè mari a gen madanm nan 2 jou wè zo dan l detire. L ap kriye dèyè lanmou, l pa ka jwenn lanmou. Bondye beni w. Malgre l fè pitit, lanmou an lwen mezon an. Men Ana pa t gen pwoblèm lanmou paske mari l te toujou renmen l. Mari l te toujou chouchoute l. Mari l te toujou la lè l gen bezwen l. A kwakyèl moman l te nesesite mari a, li te kapab jwenn li. Men kisa k t ap bay Àn pwoblèm? Li pa t ka fè pitit. Lòt madanm nan te plen pitit, men li menm li pa ka rive anfante. Epi lòt madanm nan t ap meprize l. Se gen rezon kou m di w talè a, pa fè kè w sote lè yo maltrete w. Yon jou y ap gen bezwen w. Bondye beni w. Pa fache lè yo maltrete w, yon jou y ap gen bezwen w. Pa joure, malgre sa koute w chè, l ap di. Pa joure lè yo maltrete w, gon jou y ap gen bezwen w kanmenm. Sèlman fè Bondye konfyans e rete nan lapriyè. Bondye beni w. Ebyen, sèvant la te santi l te toumante. Li te santi l te gen pwoblèm paske lòt fanm nan te meprize l anpil paske l pa t gen pitit. A chak moman l wè l, li te ba l kè plen. A chak moman l wè l, li te gon krache. A chak moman l wè l, a, manmzèl pa t gen valè devan l paske li menm li koute chè pou mari l paske l gen pitit. Men, mari a te toujou renmen Ana. Epi yon moman, Ana leve l al nan tanp lan. L ap pale a Bondye, nou li istwa, n ap wè kote Eli di gade Ana, al desou w deyò machè, ou pa ka vin sou anndan tanp lan. Èske w te wè l fache? Non. Li sèlman reponn mèt la, Mwen pa sou non. Mwen pa sou. Sèlman se mizè m ap plenyen nan pye mèt la. Epi Eli gade l. Eli di, Ou mèt ale. Ou mèt ale. Sa w ap mande Bondye a, m mande Bondye l pou ou. Ou mèt ale, al tann li, w ap jwenn sa w bezwen an. Ou wè lè w obeyi se yon bèl bagay. Konbyen fwa pastè Elidieu pale avè w fache? Konbyen fwa w boude sou li? Waw! Bondye beni w. Epi sèvant la vire l ale, e w ap li istwa pou w wè kote Bondye te vin fè l kado pitit gason. Bondye fè l kado pitit gason, w ap li nan chapit premye a, se sa l ap pale w. Kote Bondye, li t al kouche avèk mari l, Bondye te vin fè sa l te pwomèt li a. Epi li menm ki pa yon engra, m pa konn konbyen fwa w engra avè Bondye. Ana ki pa yon engra, li retounen kay mèt la lè l fin fè pitit la. Epi lè lòt mesyedam yo gen ofrann yo te konn fè bay Bondye chak ane, rive yo te toujou al fè fèt la pou fè ofrann nan. Epi manmzèl rive l di mesye li pa prale non, paske l ap fin bay pitit la tete, l ap fin pran swen l pou l kapab sevre l e pou l kapab arive renmèt pitit la kote l gen pou l renmèt li a, paske l pa pou li, paske se yon bagay li te mande Bondye, e pou Bondye te fè l wè l sèlman rive nan men l, epi de pre pou l retounen l bay mèt lavi ankò paske l pa pou li. Gen de pafwa w vin kay Bondye w pa ka fè pitit, ou mande Bondye yon pitit. Lè w fin gen pitit la, kisa w fè? W bliye Bondye, pa vre? Lè w fin gen pitit la, w bliye Bondye. W ap kriye chak jou, w ap jene, w ap mande Bondye yon mari. Lè w fin jwenn mari a, w bliye Bondye. W ap jene, w ap mande Bondye yon fanm. Lè w fin jwenn fanm nan, ou bliye Bondye, paske se fi a w te bezwen. Èske w se yon moun ki vin fè pati lè disip, oubyen w se yon moun ki vin fè pati lè foul? Ebyen, Àn pa t gen yon pitit paske l te bezwen yon pitit pou l gen anndan kay la, pou l ap wè tout jounen. Sèlman l te vle Senyè a fè l plezi pou l demontre fanm nan gon bagay ki pi fò Bondye ka fè. Pa gen anyen Bondye pa kapab fè. Lè w konfye w nan Bondye, ou jwenn bagay ou pa t janm espere. Bagay manman pa ta kapab fè pou ou. Bagay papa w pa ta kapab. kapab fè, men ou jwenn li nan men Bondye paske Bondye w la se yon Bondye ki gran. E li pa mande Bondye ke pèsonn konsèy. Lè Bondye ap fè zafè, li pa mande konsèy. Li pa mande konsèy ni avèk mwen, ni avèk ou menm. Sèlman w gade w wè Letènèl leve kanpe epi l aji. Èske w pa ta vle Bondye aji pou ou? Ret an silans paske se sa l di. Si w vle l aji pou ou, ret silans. Epi Senyè ap aji pou ou. Menm ke yo te di w sa yo vle, men ret silans. Menm ke yo te di sa w pa t fè, men ret silans, paske Senyè ap aji pou ou. Gon moman k ap rive se moman pa w l ap ye. Pa gen anyen k kapab klou sa devan w. Pa gen okenn machin k ap mete antravè sou chemen w. Pa gen okenn pyebwa ki kapab antravè sou chemen w, paske jou pa w la rive. Ebyen, sèvant lan, jou pa l la te rive pou li. Bondye te fè sa l te mande l la. Li te fè l kado yon pitit gason. Lè w ap li nan chapit 2 a la, se kote n sot li a la. Li di w piko kite vye pawòl radiyès soti nan bouch ou. Vye bagay ki p ap fè Bondye plezi. Vye mo, waw. Lè w di l ata menm zanmi k kanpe bò kote w la pa kontan. Paske se yon mo ki lèd. Gen mo kretyen pa dwe kite sot nan bouch ou. Gen vye pawòl. Malgre w wè youn nan lide w ap vini. Sa pa rann ou pwoblèm. Ou sige pale anpil. Ou sige di sa w vle. Paske ou pa gen respè pou pèsonn. Men Àn te toujou rete la, anba sim soumisyon Bondye. Paske sèl bagay li konnen, manman pa kapab ede l, papa pa kapab ede l. Moun ki kapab ede l la, li rele Letènèl dèzame. Glwa a Jezi. Àn te rete la. Ebyen, lè l jwenn pitit gason an, li retounen, l vin di Senyè a mèsi. Li vin bay Bondye glwa, epi l rele Eli. Li di, Eli, èske w sonje m? Eli ap gade l. Li di, Èske w sonje m? Mwen se fanm ou te wè ki te kanpe bò kote w ki t ap lapriyè a. Mwen te mande Bondye yon bagay, li fè sa m te mande l la, ebyen men pitit la m retounen pot bay mèt lavi a. Li vini, l vin di Bondye mèsi, epi l renmèt pitit la bay Eli, kote pitit la te gen pou l leve a. Labib esplike w depi tou piti, Ana renmèt pitit la avèk pwofèt Eli, paske se la pou l grandi. Se anba Eli pou l grandi paske l pa pitit Àn. Se yon bagay li te mande Bondye, Bondye ba li l epi l repote l retounen. Lè w ap li istwa Abraram, Bondye beni w, w ap wè Abraram se yon nèg ki pa t janm gen pitit. Epi jan te vin pase lakay mesye dam yo, waw! Glwa a Jezi, m ba w glwa Seyè. Epi l di l, lè m retounen pandan yon ane, m ap jwenn ou fè yon pitit gason. Manmzèl ki pa t gen bagay ki rele san sou li ankò, li te gon sezisman ki te pran l, li te arive ri. Ou konn sa k fè manmzèl plezi anndan istwa? Lè l antre anndan kay l ap ri, mesye yo pa t wè kote manmzèl ap ri. Epi, zanj lan rele l di, apa m fin pale avè w se ri w ap ri? Manmzèl sezi kòman fè l anndan kay pou zanj pou moun mesye yo wè l ap ri. Se yon bagay li pa t kapab fin konprann, men l te sige ri. Paske l te wè l pa t fasil pou li. Men kite m di w, avèk Bondye pa gen anyen k difisil, tande. Avèk Bondye pa gen anyen k difisil. Gen menm kretyen parèy mwen m ap pran sou tèt mwen, ki kanpe k ap di, kòman fè Joana fè kanpe? Kòman Joana fè viv toujou? Men w konn sa k fè m gen m ap viv? Paske m rekonèt avèk Jezi pa gen anyen k difisil. Gason ka meprize m, men avèk Jezi pa gen anyen k difisil. Yon moun ka di Joana pa vo, men avèk Jezi pa gen anyen k difisil. Sèlman rete sou wòch solid la. Fè Bondye konfyans lapriyè. Epi l ap leve w tande. L ap mete w yon kote pou anyen mal pa ka rive w. Pou menm pye w pa ka touche tè. Sa fè m renmen David di m kontan lè yon moun di m ann al lakay Senyè a. Waw! Paske lakay Senyè a gon bagay ki espesyal pou li. Lakay Senyè a gon dlo k ap koule. E depi dlo sa koule sou ou gon bagay espesyal k ap fèt nan lavi w. Gen moun ou pa ka ye ankò. Gen zanmi k pa ka kanpe bò kote w ankò. Gen zanmi k pa ka pale avè w ankò. Paske gon dlo k desann anndan w. Depi dlo sa desann anndan w, gen kote w pa ka kanpe ankò. Glwa a Jezi. Pa pè, rete la, Jezi la, tande. Jezi kanpe tou prè w pou l ba w sekou. Li la, li la. Sèlman fè l konfyans. Epi l ap pwoteje w. L ap kache w lè jou malè yo. Ou pa bezwen pè. Bondye kanpe nan pòt kay ou. Ou pa bezwen pè, m di w, Bondye kanpe nan pòt kay ou. Ebyen, Jezi w la kapab. Paske menm jan l te reponn apèl Ana, se konsa l ap reponn apèl ou tou. Li di piga w kite vye mo radiyès ap soti nan bouch ou. Vye betiz. Pandansetan w kanpe sou wòch solid la pou w rekonèt Bondye bò kote w, gen bagay ki pa ka sot nan bouch ou. Gen moun lè l ap lapriyè l mande Bondye yon bagay, de twa kat jou pase l poko jwenn li. Li di Bondye pa egziste, Bondye bliye m. Li pa bliye w tande. Gade l ap gade kote w ye. Se eseye l ap eseye lafwa w. Se pèz lafwa w m di w l ap pran. L ap gade èske w ap sèvi l a tout kè w. Lè w ap mande Bondye yon bagay, se pou kanpe. Pou di, m mande Senyè a yon pitit. Li ban mwen, m ap adore l. Li pa ban mwen, m ap adore l. M mande Bondye yon mari. Li ban m mari a, m ap ba l glwa. Li pa ban m mari a, m ap kontinye bay Bondye glwa, paske l kreye m, se pou m ba l glwa. Li di m kreye lòm avèk imaj mwen. Souvan m se imaj Bondye. Lè ou kanpe yon kote, se pou yo wè Bondye parèt anfas ou. Lè yon òm kanpe, se pou yo wè de Dye kanpe. Paske Bondye fè w a imaj li. E langaj ou, se pou l sanble langaj ki soti nan anndan vant Bondye. Paske w fèt avèk imaj Bondye. Men mwen menm avèk ou, lè n kanpe, èske n sanble Bondye vre? Wi, toutan n ap chante. Sanble Jezi se dezi m. Lè mwen sèl nan pami moun. Men èske w santi sa ou di ak chan an? Èske l fèt nan ou menm? Mwen avè w ann goumen tande pou l ka fèt sa nou jan nou di l la. Lè n ap chante pou n pa chante pou n chante. Lè n ap adore pou n pa adore pou n adore. Se pou n se yon moun k ap adore Bondye an verite e an lespri. E imedyatman leve men w se pou w santi laglwa. Imedyatman w balanse men w se pou w santi gon bagay espesyal ki kanpe. Paske w gon van k ap vante w. Van sa l pa nenpòt van. Ou gon van k pase bò kote w. Van sa l pa nenpòt van. Lè van sa pase ranmase w, li antre nan mezon w, li antre nan pitit ou. Gon travay espesyal ki fèt paske w se yon moun k ap mache ak Bondye. Àn t ap mache ak Bondye. Li te pale, Bondye te tande l. E l di nan Sòm 100, de pitit an pitit li, l ap toujou kenbe pawòl li. De pitit an pitit, l ap toujou kenbe pawòl li. Depi w fè Bondye konfyans, Bondye p ap angan tande, l p ap manje kouray ou. Sèlman rete kote w ye a, bay Bondye glwa. Epi chache renmen Senyè a tout kè w. Paske l di nan Sòm 91 vèsè 14, li di Senyè a pwoteje moun ki konnen li. L ap sove moun ki renmen l. Enben, depi w kwè w renmen Senyè a, se konsa l ap renmen w tou. Li di l pa janm vire do bay moun k ap chache l. Imedyatman w ap chache Senyè a, se konsa l ap chache w tou. Imedyatman w vire do bay Bondye, se konsa l vire do ba ou tou. Chache Bondye paske l bon. Bay Bondye glwa. Pa janm sispann adore Senyè a. Li di de pitit an pitit, l ap toujou kenbe pawòl li. Àn te rete fidèl, epi Bondye te fidèl avèk li tou. Bondye beni w. Rete anba zèl Bondye. Adore Bondye jiska lafen. Mèsi.